senatè Dumont, senatè Dumont, senatè Dumont prezante, senatè Dumont prezante la. Senatè Dumont fenk parèt la pou l al pale ansanm avèk Ayisyen yo, jan ke n ap gade l lan, se konsa sitiyasyon an ye nan lakou Chili, madam, mesye, w ap swiv an dirèk. Senatè Dumont, se la n bezwen. Nou se pitit, se la n bezwen. Se la n bezwen. Silans! Senatè Tout moun ki la, gen moun viza yo pako soti. Sa yo se yon ka ijans paske nou bezwen legal nan peyi a. Nou bezwen ilegal. Nou bezwen legal. Nou pa gen pwoblèm avèk Yon sitwayen pa sipoze viv ilegal nan yon peyi. Pou nou travay, pou nou peye taks. Demen pitit nou devan de nou. E nou menm nou dwe ranpli devwa kòm sitwayen pou nou peye taks. M pa vle travay nan machin ilegal k ap detwi peyi a. Men gen moun ki la, nou gen sèl okazyon sa a pou nou jwenn papye nan peyi a. Nou gen sèl okazyon sa a. Paske otrefwa, nou te konn jwenn kontra de travay. Gen anpil moun ki pa t ka jwenn yo. Si jodi a. E nan 6 mwa, m pa janm ka jwenn yon sile. Nou gen yon okazyon pou n regilarize nou. Kounye a, si yo ban m viza a, kounye a viza ekspire nan men m. Mwen bezwen konnen ki okazyon m ap jwenn ankò. Poukisa mare nou? Pa mare nou pou sa. Pa fè nou mechanste, mesye. Epi Ayiti n ap fè Ayisyen yo pase mizè. Nou pa ka mare nou konsa. Epi kounya, non, li poko, non, moun nan genyen l deja oubyen. Li poko genyen l, li poko genyen l. Ki papye sa pou l genyen pou l ka genyen l? Pou fè demand lan. Ya, ya. Mwen etidye l depi Ayiti, mwen reprann l ankò yè avèk plizyè asosyasyon. Donk, nou, ou genyen demand lan, tout papye a, papye a sòti nan anbasad lan, l al jwenn PDI, PDI bay Interpol li, epi etsetera, l ale Ayiti, Ayiti voye l tounen. Men kounye a, yo poko remèt li. Non, chilyen yo, chilyen yo di nou ke se pa nou menm sèl ke y ap trete. Sa vle di ke yo gen Venezuelyen tou. Se pa vre, lòt peyi ap trete yo. Li konnen l byen. Li konnen l byen. Senatè Dumont, m ap di nou kisa sa w tande avèk sa nou menm nou genyen an se diferan. Men, men fò w tande kisa chilyen yo di nou. Nou konn sa deja. Nou konnen, nou konnen deja. Kounya, lè chilyen yo di m yon bagay, di nou yon bagay, èske m gen mwayen pou m di chilyen an se manti? Ou pa gen mwayen, ou pa gen mwayen. Tande, tande, tande. Kounya, kisa nou kapab di yo? Nou kòmanse di yo li depi Pòtoprens avèk anbasadè Utreras. Misye rele Patricio Utreras. Nou menm, n ap goumen avèk dcpj pou dcpj al pi vit. E y al pi vit vre. Genyen yon bagay ki. Non, tande, tande! Nou tande, non! Ann tande, n ap tande, tande. Si ou gon verite, ou vle ban mwen, ou pa vle m di w sa mwen menm mwen tande yo, li konplike. Non, ou konfime ke, non, ou konfime ke, senatè. Te m di ou. Ou konfime ke, ou konfime ke. Kite, kite senatè a pale, freo. Li avanse vit. Kite senatè a pale, frè m. Ki jan pi vit la, non? Kite senatè a pale. Ki jan pi vit la? Nou an novanm la. Oktòb, septanm, out, an jiyè, yo di mwen. yo te genyen 5000 ki te trete, 5000 dosye trete a vle di li fè tout sik la, sòti nan fè anprent lan, pase pa PDI, al jwenn Interpol, al jwenn Ayiti, DCPJ, DCPJ retounen l bay Interpol, Interpol bay PDI li, PDI remèt eksteryè a. Pase non, mèt pase. Cheri, ba, cheri, ou pa jounalis, pa jounalis pase. E film w ap filme. Ou pa gen, w ap regle imaj w ap pran. Sòti pa Ayiti a, anbasad la avèk DCPJ, yo trete ant 14 000 e 15 000. Trete a, sa vle di li pa rete nan anbasad la ankò, l ale ann Ayiti, epi l retounen o Chili. Se sa k trete a, se sa yo rele trete a. Kounye a, tande, kounye a, pa depann, mwen di byen pati sa, li pa depann de Ayiti ankò, li depann de Chili. Ok. Ant 14 e 15 000. Senatè. Tande, te m fini, te m fini. Kounye a, travay pa nou. Mwen espere ke m pral rankontre otorite Chili yo, alafwa nan Extranjeria a, epi nan ministè de lenteryè la, nan imigrasyon an. Pou m di yo, se pou y al pi vit. Pou nou mande yo pou y al pi vit. M pa kapab, se nèg yo k mèt afè yo. Men non tout nasyon jwenn non Pela, pela, pela. Ebyen wi, men kounya, tande, tande, ann antann nou, ann sipoze ke nou menm, ann di ke se nou menm ki nan plas mwen. Ann di ke se ou menm ki avèk kaskèt woz la ki nan plas mwen. Ann di ke se nou menm, ann di ke se Sègo m te rankontre yè a. Ann di se, tande, ann di ke se Simeus, n ale n al pale avèk chilyen yo. Kisa n ap di chilyen yo? Ki lòd n ap pase yo pou yo fè l pi vit pou nou? Senatè, senatè, kounye a ban m ba w prepam nan, senatè, mesye kite m pale. Ban m di w yon pwoblèm ki genyen. Ban m di w yon pwoblèm. Senatè, mete w nan plas mwen. Ou nan peyi a ou bezwen legal. Se pa vre? Extranjeria rele w, li di w, ou konn sa k pase, viza w la prè, men ni. Kounye a, tande byen, kounye a, pou nou mete l sou paspò a pou ou, pou w al retire kanè a ki se rezidans lan, ou bezwen se ou bezwen antecedente a. Kounye a ou pa ka jwenn antecedente a, epi kanè a ap ekspire, viza a ap ekspire. E mesye ban m klarifye pou nou mesye. Mwen bezwen konprann yon bagay. Viza, ki viza w ap pale? Mesye, mesye, ban m klarifye pou nou mesye. Ki viza w ap pale? Se pa vre, se pa vre. Èske viza sa, viza n ap di ki ekspire a, k ap ekspire a, èske se yon viza ke nou te genyen avan pawòl antecedente a? Non. Grito, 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 kite m klarifye pou senatè, mwen m ap travay nan ministè an. Afè kesyon viza ap ekspire a pa vre, senatè tande m. Mwen menm m ap travay nan ministè an, ki se ekstranjeri an, ok? Kisa ke l ye? Tout lòt peyi yo ki genyen menm pwoblèm ansanm avèk nou, nòmalman yo menm yo pa genyen pou yo pase dirèkteman nan ekstranjeri an. E jiskaprezan se nan bouch. Yo menm yo ale avèk papye yo dirèk pou yo kapab gen viza. Ann rekòmanse, rekòmanse avè m tankou lè m t ap aprann li. Ok. Ann pran le ka yon Venezyelyen ki nan pwosesis regilarizasyon. Li menm, li sipoze vini ansanm avèk papye e sètifika l la nan ekstranjeri an pou yo ka ba l viza. Fizikman. Li ale, li ale nan ekstranjeri a avèk ki papye? Avèk sètifika, mesye kite m pale, kite m pale mesye, kite m pale. Avèk sètifika, sètifika ke yo mande yo an. Men nou menm Ayisyen, ki pwoblèm ke nou genyen? Jiskaprezan, ou tande, nou tande ke papye nou yo ap pase dirèkteman nan ekstranjeri an. Ke nou menm lè n al nan ekstranjeri an, ke mwen menm. Ki papye, ki papye, ou di pase sètifika, ok. Kazye jidisyè ayisyen yo ap pase dirèkteman nan ekstranjeri an. Dakò. Ke jiskaprezan lè yon Ayisyen. Tande, li ta sòti Pòtoprens, l al jwenn ekstranjeri a dirèkteman, san ke li pa pase pa Interpol. Dirèkteman, sa vle di lè yo rele yon Ayisyen vin dèyè viza. Lè yo rele w vin dèyè viza, ke lè n al nan ekstranjeri an, yo di nou ke fòk nou vini avèk kazye jidisyè lan. Ke jiskaprezan, ekstranjeri a pa konnen ke papye a pase dirèk. Ke anbasad la li menm li di nou ke, mesye, oh. Senatè, ban m di w, ban m di w. Nou se, mwen menm nan ka, mwen menm nan, mwen menm la menm.